Kèt la moutè di kè desann zo koko kalangyèt manman w. Chawony santi. Janmsotba p ap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Anvan n frape mesye Theriel, moun Janmsotba yo, zèl nou wè la, mete zèl ladann paske zèl sa a pral bon pou Fòs Akademi. Madan mesye Theriel, tcheke bouda mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap pò e m p ap janm pò nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo, Gabo, kenbe vès mwen pou mwen. Lele Promo kòmanse anrejistre. Ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab. Le monde entier, voye zèl, zèl, zèl. M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen, m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou, se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon. Bonswa mes amours, bonswa e donk e Wesner G Media One ki antre lakay ou e nan video sa ke ou sot gade la mes bien aimé monchè e vrèman kap fè anpil aktyalite la sou nèt la kote ke nou wè e vrèman anpil dega nou wè kap fèt e sou nèt la la e sak fè nou sot pito gade ti detay sa mezanmi anpil gwo koze anpil tristès pou e Theriel Thelus oh mezanmi. E donk bagay ke nou pa janm wè e nou sezi pou nou wè yon jounalis ki trè konpetan konsa ki tonbe nan yon sitiyasyon konsa anpil moun m kapab di w mes bien-aimés menm chen fou kriye hein menm chen fou menm chen kriye menm moun fou sezi alò pou wè yon jounalis konsa soti pran wonte konsa kote ke n ap wè gade John Sotba e mete pye sou jounalis lan alò nou sot gade ti ekstrè a la nou pral ba w tande tout videyo a nèt pou wè kòman Jan Sotba pran TL Thelus nan plan mezanmi sa vrèman fè nou mal e nou menm fanatik e mwen menm kapab di son nèg mwen toujou renmen tande e pou nou gade pou nou wè kòman John Sotba imilye misye nan eta parèy sa mezanmi se tout moun ni sa ki te renmenl ni sa ki kont li se tout moun kap pale sou dosye sa ou menm ki pral monte sou chanèl sa Rosner J Rosner J Media One pa bliye abòne avèk paj la e peze ti klòch notifikasyon an epi wap retirel sou pèsonalize wap metel sou tout pa bliye pataje epi abòne donk ou menm ki pral rantre sou paj sa paske nou pral mete video a ou pral gade video a avèk nou la pou wè kòman John Sotba li menm li tap imilye sèvitè a mezanmi sa vrèman fè mal anpil moun pale sou sa pa bliye nou pral kite w gade video a kounya la. Tchao se te zanmi w se te frè w Rosner sou chanèl Rosner J Media One an nou. Mesye Theriel. Alo? Alo? Mesye Theriel? Wi, wi, wi. Wi, wi, m te gen yon ti pwoblèm mikwo, e sa k fè m te pran yon ti poz. Bon, mikwo m ranje kounye a, m panse tout pèp mwen tande m, lemond antye ap tande w. So, E Lele Promo, èske Lele Promo la tou? M pa konn si Lele Promo la, paske m vle asire m ke bagay la pase nan lemond antye, pou tout moun tande, pou tout moun, hein? M vle asire m ke tout moun ap tande, m vle asire m ke tout moun tande sa k ap fèt la. Bon, men Mesye Theriel, èske se ou vrèman ou menm ki la? On sèl TT, pa gen lòt non. On sèl TT. Bon bagay. Ou di m telefòn nan sou spikè epi madanm ou ap tande tou. L ap tande w, l ap swiv ou sou telefòn nan. Bèl bagay. Antoulèka, pèp ayisyen, e jan m sot di talè a, m ban m rekòmanse ankò. M vini pou m di nou eskize, se pa fòt nou ki fè Ayiti konsa, se akoz de lekòl peyi a pa genyen ki pou met de moun ki pou ap reflechi, de moun ki pou ap panse. Se nan sitiyasyon konsa tou ke nou wè gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti, paske nou pa tande moun pou n tande, nou pa kwè nan moun pou nou kwè. Se sa k fè chak jou m ap di nou sa. Ayiti ka viv ankò, Ayiti p ap peri, e jodi a gon ti jèn ki voye yon mesaj ban mwen, mesaj la fè dlo sot nan je m, li di m Janmsotba, si ou ta mande padon jodi a, sa ap tris anpil e m ap santi m te ka anvi tiye tèt mwen. Anvan m kòmanse, Mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou dimwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou jis atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. Donk m panse ke se jès ki pi senp lan. ke ou di sa pa anyen. Donk, fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante ekskiz ak fanmi m, paske w blese yo, nan chè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, nan kò yo, mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se grav. Sa vle di ou sipoze pale pou ekskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, ou pa fonde. Ou pa gen agiman pou yo. Sa vle di ou dwe prezante yon ekskiz. Ok. Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? Videyo a li ankò disponib. Ah ben ok. E m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Ah ben ok. Pa gen pwoblèm mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Bon, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè, se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Vann frape mesye te moun Janmsotba yo zèl nwè la mete zèl ladann paske zèl sa pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel tcheke bouda mesye Theriel pou wè sil pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap pò e m p ap janm pò nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo! Gabo kenbe vès mwen pou mwen, Lele Promo kòmanse anrejistre, ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab, le monde entier voye zèl, zèl, zèl! M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon. San yo pa verifye.